Pou l di yo konsa, se depi lontan chak pwofèt yo voye nan mitan nou, nou tiye yo. Chak moun ki ka pouse machin nan, nou kase pye l. Chak moun ki ka bay yon bourad pou n pouse bato a nan lanmè, nou kase men l. Non sèl espri, si m pa kase men entèl, m p ap la ankò. Timoun, Dyotrèf, non sèlman Dyotrèf pa fè bagay la jan l dwe fè l, men l anpeche lòt moun fè l. Moun ki de pasaj yo, li p ap resevwa yo, e li anpeche lòt moun resevwa yo. Dyotrèf mechan, Dyotrèf pa vle legliz Bondye avanse. Dyotrèf kanpe tankou s on Golyat. Men sèl sa m konnen, Bondye gon David pou Golyat. Karaktè n pa dwe devlope lè n se kretyen. Lè n di n se moun Bondye, gen karaktè n pa dwe devlope. Depi n devlope yo, nou p ap janm grandi. Kris di, mwen p ap rele nou sèvitè, m ap rele nou zanmi. Timoun pa ka jere zanmi. Di m ki timoun ki ka jere zanmi. Ou pa ka byen ak moun nan pou yon ti priz de bouch ou gentan divize avè l paske w se yon timoun. Se yon timoun, paske timoun pa ka jere zanmi. I gon espri k ap lite kont legliz. Ke m genyen la nan telefòn kòm yon sijè, m ap ekri sou li. L'esprit des pharisiens. Vous savez ce que c'est? Les pharisiens sont hypocrites. L'esprit des pharisiens. Ou konn tèlman nèg yo ipokrit. Ou konn sa yon vini, li vin devan Jezi di, li vin fè yon elòj, se pa vre, l ap iwonize Kris. Li di, m konnen ou s on gran ki pa pran pawòl nan moun, nan bouch moun, tout sa w di se verite, ou pa pran lòd nan men moun pou fè anyen. Di m non, ak ki otorite w gen pou. Avan sa li fè yon elòj pou Kris, se pa elòj li fè vre. L ap iwonize Kris. Se sa k fè m vle di w aswè a gen elòj moun ap fè pou ou, gade moun nan k ap fè elòj la. Se gon elòj moun nan fè pou ou, se iwonize l ap iwonize w, l ap pase w nan rizib. Gon Bondye beni w, sèvant yon moun di. Paske ou pa ka ipokrit. Kè w pa pou mwen, w ap di Bondye beni. Se malediksyon w ap vin lage sou mwen, m p ap resevwa l. Jan datitid sa yo anpeche legliz la grandi, anpeche legliz la avanse. Paske Dyotrèf kanpe. Dyotrèf pa fè, men l anpeche moun fè. Dyotrèf p ap lapriyè. Dyotrèf pa gen tan pou chache Bondye. Dyotrèf rete nan ògèy li, men l anpeche moun Bondye vle itilize avanse. Men gon sezon, sezon rekreyasyon an, li pa plis ke 30 minit. Moun ki te lekòl yo, rekreyasyon pa dire plis ke 30 minit. Lekòl, gen lekòl ki bay rekreyasyon pandan 2 fwa pou jounen an, tou depan de lè timoun nan pral lakay li. Men li rele rekreyasyon. Lè de klas la toujou pi plis ke lè rekreyasyon an. Rekreyasyon an gen pou fini. Lè klòch la sonnen, tout ti bebe k t ap jwe, ki poko fin fè jwèt tè, ki poko fin sote kòd nan levanjil, ki poko fin jwe mayèl nan levanjil, ki poko fin jwe woslè nan levanjil, lè klòch la sonnen, tout moun andedan klas, ou anba pinisyon. Mèt la pa gen pwoblèm ke w jwe mayèl, men klòch la gen pou sone. Soyez vigilant lè l sone an pou gentan andedan klas. E m santi pou m di legliz la sa, m t ap pataje sa ansanm avèk frè Azè yè. Gon sezon k pral chanje. M pa konn andedan sezon an, si s on sezon de vanjans, si s on sezon de klas, men gon sezon k pral chanje. J'aurais aimé ke se yon sezon de gras, l ap fè n pi byen. Paske si se yon sezon de vanjans, ka gen strok, ka gen paralize, ka gen sou chèz woulant, ka gen vizaj vire. M swete ke se yon sezon de gras. E m egzòte w, lè sezon an chanje, depi se yon sezon de gras pou antre nan gras la. Ou konn pou ki rezon w dwe antre nan gras la? Paske nan moman sa nou nan sezon. Nou nan sezon nan moman sa. Gras ki nan sezon sa, li pi piti pa rapò a lòt sezon k ap vini an. Bondye beni w. Si gras ki nan sezon sa, se ladan nou rete lè lòt sezon.